Efficacité de l'évangile. Bagay la poko bon non. Bon mezanmi epa tifi an soti li pa janm vini kòl pa menm bon non. Bon mal gade kote bon m vini. Kounye yo pa konnen kisa k rele m nan. Malpwòpte toujou. M fout fè sa tounen poul. M wè. Fè bon ti. M wè. Kounye yo pa konnen sa k rele m. Bòkò se toman. Pase la. Lapriyè son kle, pa gen sistèm pòt, li pa louvri. Monchè zanmi m, e m pa twò lwen an la. M pa tèlman lwen la. Sa w konnen, m vin regle yon bagay. Men, sa k vin pase, m oblije mete m an sèvitè. M oblije mete m an sèvitè pou m regle aksyon an. Sa vle di, ou konnen toujou gen moun k ap pase nan zòn nan la, e se nan zòn nan m rete. E m pa vle yo vin tèlman dekouvri m. Ou konprann? Mete m an sèvitè pou m ka regle aksyon an. Lè nou fè lafwa, li kraze montay, li woule gwo wòch, li kase chenn. Kèlkeswa nasyon, kèlkeswa nasyon, o syèl la. Oh Jezi! M tèlman mache nan lari sa, menm sandal la kase. Bon, kisa m ap fè? Bon, m pral avè l konsa wi, m ap kite. M pase fò m jwenn pitit lan jodi a. Bonswa madam. Bonswa cheri. Silvouplè ou pa wè tifi m nan pase la pou mwen Chloé? Ah Chloé ti pitit fi la? Wi. M pa wè l jodi a non, paske m konn wè l souvan men jodi a m pa t wè l non. Jezi, bon kote ti pitit la ye? Kote l ye? Depi avan yè wi m ap chèche l. E gen kèk kou m fè ki pa pase. E m vle fè kou sa pou li pase. Ou konprann? Anben oke, pa gen pwoblèm non. Wi, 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 wi. Anben oke. Oke, oke, oke. Tann dat y ap tann sa k rele ti bat kò a menn. M pa konn misye menm nan lè a non menn. Kyèt menn. M pa konprann lè l la menm menn. Pa gen moun pase menn. Epi y ap tann vakabon sa menn li pa vle vini menn. Sa e pa nèg ki te fè pitit mwen an vini avèk la. Sa ka rive l ka al kèk fanmi, li ka jwe ak kèk timoun, ou pa wè. Non, m pa wè l. Avanse pi devan pou wè, mande toujou pou wè. Bon, m kontinye chache. Dakò cheri. Oh Jezi. Banm avanse sou li pou m wè. Fòk se li menm. N ap gentan pale. Fò nou wè pou nou pale. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Pou resevwa sa k ap chèche. Bonswa mesye. Bonswa bèl manmi. Silvouplè yon ti pitit map chache depi avan yè ou pa wèl pase la pou mwen nan zòn nan? Pa gen nèg ak zam k ap bloke w nan wout pou w pa rantre. Pa gen kò brigad. M make pankad sou mwen, m gen pankad sou mwen, wap mande m pou ti pitit ou oh. Ki jan w konprann nan lè la menm la? Non, m just mande w pou li, si w pa wè l ou mèt di m silvouplè. Deplase w devan m nan! Tankou yon moun fou. Oh, ansyen. Sa gen? Oh. Kòman nèg ye la? Oh. Kòman w ap ban m lanmen an? Se sa w ap fè la? Ansyen, bon, e frè nou ye ansyen. Frè, nan kisa? Mwen k frè avè w la? Nan kisa m frè avè w la? Ey! A pa nou menm malfèktè nou konprann, nou konprann, bon, Bondye ki kreyatè a, nou menm nou se kreyati Bondye pou nou ta konprann nou gen konesans pase l. Kounye a pòz sèvitè ou ap pran la. Gade ou wè si w kontinye mete, e pa ou menm ki te fè pitit, fè neve m nan avèg la? Ti neve m nan ki malad, yon bagay pase misye la al sòti fwa dènye al rantre, epi rantre l rantre l rantre. Fò m di w pèsekisyon ou konnen. Misye antre tou, misye antre tou avèg. Li antre tou avèg. Sa w ap di konsa ansyen? Sa m ap di konsa? Ou wè si w pa respekte sa. Se frè nou ye menm, m ap ba w lanmou ou pa. Frè m ou ye? Sa di ou se levanjil kounye a. Ou pa vle pran. Ou se levanjil, pa vre? Ou wè chemen sa ou pran an, li menm k ap ouvri yon pòt pou ou pou w vin yon sèvitè Bondye. Ou mèt kwè m si w vle. Nou nan menm chemen ansyen. Mwen nan menm chemen avè w. Oh Jezi, bon ki mizè sa, ki pwoblèm sa, gade mizè m non solèy m ap mache, m tèlman mache m dezède, bon men m al rankontre yon kote m rankontre avèk bandi, m pa konn sa pou m fè, ki kote m konnen m pral jwenn pitit sa, ki kote m konnen m ap fè, m pa wè ki kote m ap fè, oh Jezi, yon bandi fin tire m, atye kòman sa pa vin dèyè m, ban m ale kontinye mache, wi Jezi. Sa fè m pa ranvèse yon katouch nan po tèt dam nan men. Li pase mwen li sanble a yon vye moun fou men. Pye atè l ap mache nan yon lari men. Pa gen fè m tande papa. Wi la kote. Ansyen, ou pa, ou pa wè. An poutèt rad ki sou ou a ou se kretyen? Poutèt rad ki sou ou a ou se kretyen. Gade ou wè. E pa sèlman rad la non, ansyen. Ou se kretyen pa vre? Ou se kretyen pa vre? Di le san de Jezi. Wi, ansyen. Di le san de Jezi. Ansyen. Di le san de Jezi. Ansyen non, tankou. Mwen di w di le san de Jezi. Se frè nou ye. Gade, ok. Wa di m te di w sa, w ap fè levanjil wi, tande. Jan wa vle w ap fè levanjil. Mesye. Genlè li konprann mwen kanmenm. Jan mwen fè la, genlè li konprann mwen. Men non, jan m ye a, m sa pa kretyen. Sous son manteau de grâce. Bon, antòlèka. Ban m ale. Men fò m fè aksyon an kanmenm. Pate la m antre. Sot met degre sou mwen. Ok. Ti piti sa. Ou bon la. Ok. Tande y ap pale. Mwen m a montre yo kiyès m rele. Rete poze la. Woy, sa m ap fè la? On kou pou mwen wi yo te voye mache. Oh mesye sa m ap fè la? Silans! Ou pa byen mare. Pa fè m mal non silvouplè. E pa bann moun yo k ap pwopoze levanjil yo. Se la m ap konnen si se levanjil yo ye. Ou byen mare wi. W ap rete chita la. Chita la, pa retire kòd sa de pye w non. Pa retire kòd la de pye w. W ap fè m mal mesye, pa fè m mal. Chita la, pa gen pou di. Bann moun yo k ap pran pòz levanjil. Sous son manteau de grâce. Men, malfèktè sa a m sot kontre anwo a la a, nèg sa yo e bagay mal sèlman yo toujou ap fè. Ou gen pou jwenn. Te fè li fè ti nèg mwen an avèg fwa dènye a. Kounye a la, kote ou wè l ye la a, li gen dwa se yon mal li vin pou l fè nan zòn nan la ankò wi. En, fò m tounen pou m wè sa l ap fè. Fò m tounen. Kèt mesye. M te sipoze pale avè ansyen an ankò. Men ansyen pran m depi nan wout. Depi nan wout li gentan pran m pase tout sa m fè ti nèg la pa ka pale. E ti nèg la toujou ansanm avè m. Mwen bay yon bout pawòl. M ap bay yon bout pawòl. Ansyen! M ta retounen pale avè w ankò. Ou konnen e frè nou ye, nou pa ka nan bagay ènmi. Frè nou ye, nou pa ka nan bagay ènmi. On pwoblèm ki ansyen, nou kite tout bagay ki te pase. Men, gade, ki kote m frè w menm? Di m non, di m, m ta vle konprann sa. Bò papa w ak manman w, ou rekonèt papa m ak manman m? Ok, ansyen, an nou kite tout bagay sa yo. Men ki tout bagay pou nou kite? Ki. Sa w konnen, sa w konnen k pase? M pa konnen, ou poko di m non. Malfèktè w ap fè? Non, non, se on pwoblèm genyen. Ki pwoblèm ou? Sa ou konn wè on ti nèg ki toujou ansanm avè m. Ou mèt kenbe nan men la. M ka prezante papa. Enhen. Kounye a la ti nèg sa gon yon maladi ki antre sou li, ti nèg la bèbè. Kounye a la m ta vle pou w priye sou tèt li, petèt Bondye ka fè yon bagay pou li. Kounye a ou vin konnen Bondye ka fè yon bagay pou li, ou aksepte mwen menm pou m priye pou li, pa vre? Depi lontan se m te toujou konnen Bondye gran. Ah wi, pou sa m pa gen pwoblèm. Kòm ou di m se yon maladi, m pa gen pwoblèm ak sa. Depi se yon maladi, se sa menm, men manda sa menm Bondye ba nou pou n priye pou moun ki malad yo. M kapab priye pou li, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ak sa. Ou mèt, kote ti bray la? Ti bray la toujou nan, toujou ap mache nan zòn nan la. M kwè i ka pi wo a la wi. Ah, bon ou pa ni konn kote li an pou w ap mennen m pou m al priye pou li? Non ti bray, n ap jwenn li. Li toujou nan zòn nan la. M pa gen pwoblèm ak sa non, ou mèt mache non. Wi pase. M pa gen pwoblèm. Lè maladi sa pran ti gason sa, li pa ka pale. Ah se ou mèt fè la wi, ou mèt fè la. M mèt fè la. W ap rankontre avè l. Epi tou depi m wè pi devan an la m ap mennen l ba ou. Non m pa gen pwoblèm. Depi m jwenn avè l tou, m a pale avè li selon sa Bondye vle m a fè pou li. Anben oke ansyen. Ebyen pa gen pwoblèm. Men mèsi anpil wi vye frè. Anben oke. Ey! Sa li te panse la? Kite l ale. M pa, m paske mwen menm m pap ka nan bay priyè pè fè a. Ok. Bon, m prale, fò m rankontre ti gason ankò. Fò m rankontre avè l, paske fò nou kontinye fè travay la. Fò nou kontinye fè travay la. Bon, m pa konn si, depi Bondye ap geri, m kwè Bondye ap geri, e depi Bondye geri, travay la kontinye. Hey, men, sa ou gen? Sa k pase w la? Se pa ou menm te, e pa ou menm m t ap preche, m t ap di w pou fè levanjil la? Sa, sa, sa l gen la? Kounye a ou gen pou jwenn bagay sa k nan kou, bagay sa k mare nan kou li a ki enpeche l. O non de Jezi de Nazarèt m ape tire sa nan kou w. Kounye a ou gen pou jwenn vye bagay sa k nan kou li a ki. Ou vle m priye pou ou? Ou vle m priye pou ou? A, mete w ajenou m ap priye pou ou. Leve men w, leve men w, leve men w. Senyè Jezi, Papa nou ki nan syèl la, m mande w tanpri, Senyè, nan moman sa a, ou menm ki konn retire lapawòl, ou menm ki konn bay lapawòl, ou menm ki se chemen, laverite e lavi, Senyè, retire move lespri sa a. Se yon move lespri ki gen, ki nan lavi ti bray la. M mande lespri bèbè, m chase w o non de Jezi, sòti! Sòti! Lespri bèbè, m chase w o non de Jezi. Sòti! What? Hey! Ou ka pale? Wi! Bay Bondye glwa. Bay Bondye glwa. Sa bòkò a pa ka fè a, frè ansyen ka fè. Jezi k fè l. Jezi k fè l. Jezi pou li fè l. E pa frè ansyen. Gade, gade, wè. Se Jezi. Wè bòkò sa? M pa annafè avè l menm ankò. Kounye a ou wè sa m t ap di w la? Ou wè sa m t ap di w la? Sa w wè? Pa manyen sa non, non, pa manyen. Pa manyen sa. Pa manyen. Pa manyen sa. Bòkò a fè bagay, m tande pou m ka pale, gade, li fè yon bann bagay, li wè, wè, Sa w te genyen menm? Kisa l te fè w? Monchè, yon bagay li ban m, pou m bay yon ti gason bwè. Yon ti gason bwè. Mwen menm menm kounye a la m al bwè nan ba la depi lè sa m pa ka pale. Li pran m l al avè m. Se Bondye wi, se Bondye ki fè sa pou w. Si e te yon pwazon l te ye tou, ou wè ou t ap mouri wi. Ou wè lè y ap pale nou di nou pa kole kò nou avèk vye malfèktè sal sa yo. Kounye a ou konn kisa l ap fè kounye a menm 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 bòkò ki te konn sèvi ansanm avè w la, a men kounye a l pran pòz levanjil li pou l sa pou l sa enpeche pitit Bondye fè fè sa fè sèvis yo. Ou konn sa l fè la kounye a? Li l ap rele m frè l se frè levanjil. Li menm ankò wi ki di mwen chèche w pou m priye pou w anben sonde l te voye w vin sonde m la. Li konprann Senyè a t ap lage m. Li konprann Senyè a t ap lage m anben Lè ou wè li wa egzanp pou li, li menm tou la vin konvèti. E m swete pou l konvèti. Ban m levanjil la. Pa goumen avèk li non. Ban m levanjil la. Non depi jodi a menm Jezi aksepte w nan wayòm nan wi. Depi jodi a menm, kòm ou te bèbè kounye a ou ka fè deklarasyon w. Si ou menm ou vle fè deklarasyon w ap fè deklarasyon w, ou remèt lavi w avèk Jezi. Depi jodi a m remèt li. Ou remèt lavi w. Amen di Senyè Jezi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Nan moman sa. Nan moman sa. Ak minit sa. Ak minit sa. M remèt ou lavi m. M remèt ou lavi m. Fè sa w vle avè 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 m. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Di viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Di viv le san de Jezi. Viv le san de Jezi. Jodi a menm otomatikman ou pou wayòm nan. Ok. Jodi a la mwen fon degre la. Menm lè, menm lè ansyen pral pale sou, pral priye pou ti bway la. Men fò, fò m fon bagay dèyè, dèyè kanmenm. Pase fò li pale, fò li pale kanmenm pase tèlman bezwen ti bway la pou m fè, fè, fè travay. Ay, ok. M kontan anpil. Epi m envite w legliz la, ou tande? Ah, wi. M envite w pou w vin jwenn mwen legliz la. Ok, m prale. Pou w vin jwenn mwen legliz la. Wi. Pa gen pwoblèm non, ou mèt degaje w, wi. Ou mèt ale. Ay! Sa bòkò a. Lavi w pa sou kont bòkò ankò, tande. Mèsi Bondye. Mèsi Jezi. Depi m wè n ka pale, wouy, mèsi Bondye. Vye mouchwa sa a, vye mouchwa sa a e vye satan ki te bagay la, men m pran w m pral brile w. M pral brile w. Lapriyè son kle, pa gen sistèm pòt ki pa louvri lè nou fè lafwa. Sa te di se kanpe, li pa vin ak de men anlè. Genlè ansyen priye pou li. Tanpi. M pa byen avè w non papa. M pa byen avè w, anhan, ou sezi, ou sezi. M pa byen avè w, m pale, m pale, m pale. Ou sezi. Tanpi, gade, m te toujou, gade, mwen menm, m toujou ap travay dèyè w la. M te gentan konnen w pale monchè. Sa e pa travay ou non, sa e travay Bondye ansyen an. A e pa travay ou. Bon, Bondye, Bondye fè tou men, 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 men granmoun yo, granmoun yo te la. Granmoun, ok. Kòman w fè lò, lò. M travay, m travay pou ou anpil. Lò w t al avè m nan, ou te pase ba la nan kou m pa t ka pale. Ey, kote, kote. Sa e Bondye ansyen an ki fè l. Kot, kot mouchwa a? Menm jan, menm jan pwofèt Eli te mande Bondye ki nan syèl la pou l te voye dife pou l te boule olokos pa l la devan pèp Baal la, se konsa tou m ap mande Bondye ki nan syèl la. Mouchwa, li pa bon ankò. Ansyen pran l. Ansyen pran l. Ansyen pran l. Ou sezi. Monchè. Ou te dwe fè l bay ou pou kontinye fè travay la. Oh, oh. Bon pa fè m pale, sa pou m fè mouchwa ankò. Bon pou kounya m. Eben, kisa k fè w pale? E pa granmoun yo? Non, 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 non. E pa ni granmoun yo, e pa ni mouchwa. Sa e Bondye ansyen ki fè m pale. Gade, ti gason, ou gen lè w ap jwe ak dife. Monchè gade wè, m tèlman fache la e Bondye sot fè on mirak pou mwen la, monchè, depi jodi a dja m fin avè w wi. M fin avè w. Sa e Bondye ansyen an ki fè sa pou mwen. Gade, atansyon ti gason. Atansyon. Atansyon. Non, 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 non. Atansyon de sa w ap di a. Nou pa an akò ankò depi jodi a. M fin avè w. Depi jodi a nou pa an akò ankò. Bondye ki gen tout pouvwa pou dife Sentespri boule mouchwa a. Ou pa gen pwoblèm. Menm si ansyen pran mouchwa, m ap ba w lòt. M ap ba w lòt, ou pa bezwen pè. Mwen non, m pa vle mouchwa ankò. Fò nou kontinye travay la. Pou sa mwen fèt la, mwen m pa vle mouchwa ankò. Fò nou kontinye travay. M pa vle mouchwa ankò. Non, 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 m p ap travay avè w ankò non. M ta pito yon travay ak ansyen. Ou pa travay ak granmoun yo ankò? Non, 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 non. Granmoun sa yo pa bon. Gade, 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 gade m bèbè. Ou ban m yon bagay, gade wè. Gade, ou ban m pèlen an, m pran nan pèlen ankò. Poukisa m ou pa t ka geri m? Ou fouye mouchwa nan kou m, m pa ka pale. Fè bann bagay dja. Ok. Ah wi. Pa nan ba avw ankò. Bondye ansyen an wi. Pa rele m ankò. O non de Jezi. Se pou dife boule mouchwa a o non de Jezi. Ke ou pran dife o non de Jezi. Kèt mesye. Genlè ansyen ay moute tèt ti bway la pou li fè li pa travay avè m ankò. Si m konnen m pa t di priye pou li, m te kontinye travay. Ti bway la ta pale kanmenm wi. M ap fè l retounen kanmenm. Ak fòs pouvwa pa m, m ap fè l tounen kanmenm. Dife, dife Sentespri a boule w o non de Jezi. Dife, ke syèl la voye dife boule w. Dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, malad geri lè.